Bonjour, bonswa tout moun. Non pa m se Barbara Laura Noël, Miss Cap Haïtien 2021, Miss Eco Haïti 2022, anbasadris Hidden Sides of Haiti e youn nan prezantatris Kisa w fè? Se yon lonè pou mwen prezante m pou la tout premyè fwa sou plato Kisa w fè? E jodi a nou pote pou ou yon epizòd tou nèf kote nou pral prezante w yon pèsonaj espesyal, yon moun ki merite yon gwo kout chapo pou travay ekstraòdinè l ap fè nan kominote pa nou an. Nou tout konnen l deja, misyon an pap chanje. Kisa w fè ap kontinye mete limyè sou tout jèn ayisyen k ap fè yon travay pozitif nan sosyete pa nou an. E se rezon sa menm ki fè nou la jodi a. Medam, mesye, ann al dekouvri ansanm Jean Ricardo Compère, fondatè Hidden Sides of Haiti. Jean Ricardo Compère ke anpil moun konnen sou non Ricky, se yon jèn ekonomis ayisyen, spesyalis an tourism e ospitalite, e jan m sot di l talè a, fondatè yonn nan pi gwo platfòm anndan peyi a ki se Hidden Sides of Haiti. Ou tande pale de platfòm sa deja? Ebyen medam mesye nou te fè yon ti chita pale avèk Ricky e daprè sa l fè nou konnen misyon Hidden Sides of Haiti se chanje narasyon Ayiti sou medya sosyal yo pandan l ap vann richès nou, patrimwàn natirèl ak kiltirèl peyi a genyen tankou bèl moniman istorik nou yo, plaj nou yo ak bèl peyizaj nou yo. Elatriye. Lè Ricky t ap fenk kòmanse avanti sila, li fè n konnen ke l pa t menm konnen kòman pou l itilize yon kamera. Li te toujou konn ap pran foto Ayiti sou lòt paj epi reposte yo sou platfòm nan. Konsa konsa, li kòmanse grandi e nou kapab di jounen jodi a, si w bezwen kèk bèl imaj dwòn sou peyi a, ou kapab kontakte Ricky. Ricardo fè n konnen ke sa toujou ba l pwoblèm lè w al chèche Ayiti sou entènèt la, se toujou move imaj sou ensekirite, grangou, twoub politik. E se sa ki te pouse l kreye Hidden Sides of Haiti. Paske se vre, reyalite sa yo la. Men li fè n konnen ke menm Ayiti sila a, se li menm tou ki gen anpil richès ke mond lan pa konnen e ke medya yo ta dwe mete plis limyè sou yo. Li ka bèl, li ka bèl ankò. Tanpri beni ti peyi m nan. Ede l vanse nan lapè an. Paske li pase twòp. Bondye n mande piti. Ba nou souf ede n respire. Tanpri ba nou kouraj n ap goumen lontan. N ap mande w tanpri souple. Paske n pa kapab. Premye kote Hidden Sides of Haiti te lanse se te sou Instagram, pou pi byen presize an me 2020 nan epòk kowonaviris. Ebyen jodi a, apre 4 lane, gen plis pase 95 mil moun k ap swiv Hidden Sides of Haiti sou tout rezo yo. Ou menm, si w potko abone a Hidden Sides of Haiti sou Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, mwen envite w al fè sa kounya pou w pa rate kenn lòt kontni k ap gen pou vini yo. Ricardo Compère se ankò yon moun ki kwè nan espri dekip depi se pou voye Ayiti monte pi wo. Se sa ki kapab eksplike kolaborasyon l avèk lòt platfòm ki gen menm vizyon ak li, tankou SafeTrip, Historic Haiti, Faces of Haiti, pou m site sila yo sèlman. Jounen jodi a, gen anpil lòt platfòm entènasyonal k ap pale de Jean Ricardo Compère. E li fè n konnen ke travay la fenk kòmanse. Li vizite anpil kote nan peyi a deja, genyen li menm dokimante sou yo tankou Basen Zini. Li fè n konnen gen anpil lòt kontni k ap vini dèyè toujou e l pa ka tann pou l fè piblik la dekouvri yo. An gwo, nou kapab di Jean Ricardo Compère se yon jèn ki fyè de peyi l, ki pasyone de travay l ap fè a e ki t ap renmen pou Ayiti chanje yon jou. Se yon sitwayen onèt, yon modèl pou tout Ayisyen nan lit l ap mennen pou konsyantize sou richès peyi a. Mèsi Ricardo Compère pou bèl travay sa w ap fè nan kominote pa nou an. Ekip Kisa w fè a felisite w e voye yon gwo kout chapo pou ou. Kenbe pa lage, travay w ap fè a vle di anpil pou nou. Epi ou menm k ap gade videyo sa, ou konnen yon lòt jèn tankou Jean Ricardo k ap fè yon bagay enteresan nan kominote pa nou an, enfliyansè, antreprenè, atis, artizan, tag li anba videyo sa paske Kisa w fè ap rive sou li. Pa bliye pataje videyo sa tout kote epi abone avèk nou pou dekouvri plis jèn toujou k k ap fè yon bagay enteresan nan kominote pa nou an. Orevwa tout moun, babay, n ap wè pou yon lòt randevou.